Kisa w ap di pèp lan, w ap salye yo, w ap di yo, ou mèt pale avèk yo. Ok, Bondye beni nou. So, non mwen se Sharon, mwen se pi gran pitit fi Sè Rose. Gen moun k ap panse se yon pitit gason li ye, mwen ye, men se yon pitit fi mwen ye. So, gen anpil moun ki te bezwen jwenn an kontak avèk mwen, yo pa t kapab. So, si w bezwen jwenn an kontak avèk mwen, nou ka rele mwen nan telefòn mwen pèsonèlman, 407 446 83 44, 407 446 8344. Yon zanmi ekri l anba pòs lan pou nou, yon zanmi ekri nimewo a pou nou pandan Sharon ap di l lan, 407 446, 8344. 407 446 8344. Di moun, I mean, also, mwen se yon elèv lekòl, apre sa, my so, si ou rele mwen ou pa jwenn mwen, ou ka text mwen. Epi sou WhatsApp, ou ka voye voice pou mwen, ou pa jwenn mwen. But, m ap absolutely reponn tout moun, depi ou text mwen avèk voye voice pou mwen. Also, nenpòt moun ki ta vle kontribiye nan funeral manman mwen, you are more than welcome to. Just rele mwen, epi, you know, we can make it happen. Also, manman m renmen nou tout. Pa bliye sa, manman m toujou, manman m renmen tout moun, avèk tout kè. I love my mom so much. So, yeah. How do you feel, Sharon? How do you feel? Kòman w santi w? I feel like m santi m pèdi yon zo kòt mwen, paske manman m se best friend mwen. Like, m renmen manman m anpil, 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 anpil. But, Bondye granmoun, Bondye fè sa l vle. Amen. Nou pa ka kesyone Bondye. Oh, wow. So, Bondye gen rezon li fè l. So, n ap just tann Bondye. Se sa, se sa. Sharon, èske w chante tou? M chante tou, wi. Ok, w chante tou. M kwè manman w kite yon gift pou ou. Kisa w fè a gift sa? Li kite, manman m kite travay la pou m fini. Ok, èske w ap kite l oubyen w ap neglije l? M ap pran travay la. Ok, w ap kontinye chante la gloire de Dieu nan plas manman w. Wi. Se sa, se sa, Sharon. Bon, m pa konnen, èske ou vle se mwen ki pou di zanmi yo ki kote, a ki lè egzakteman funeray lan, ou dimwens w ap tou di yo? So, but pou funeray la, n ap gentan bay enfòmasyon, men nou konnen funeray la fèt 29 out, sa vle di mwa sa. Also, vandredi, nou gen yon candlelight. Pou moun ki pa konnen ki sa candlelight la, m pa konn ki jan m di l an kreyòl. Men candlelight la, n ap just have balloon, n ap chante, n ap priye, apre sa, n ap let the balloons go. Nou gen candlelight la. Pou moun k ap swiv sou paj manman m nan, paj Rose Georges la, m ap lage flyer candlelight la. Ok. Pou tout moun ki ta vle vini, se nan park n ap fè li. So everyone is welcome, ok? Ok. N ap chante, nou pral priye, apre sa n ap let go balloon yo. Balloon pou nou pote a, se koulè manman m renmen anpil yo, se wouj avèk blan, ok? And if you want to bring a candle, it's up to you. It don't matter, ok? Ok, ok, ok. Ki koulè ou di koulè ap mete sou yo, ou dimwens koulè pou yo? Ki jan? No, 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 the balloon. The Oh, balloon. Ok, ok. Yeah, white avèk red. Sa e koulè manman m renmen anpil yo. Si nou veye rad manman m mete yo, avèk koulè album yo, nou wè. Ok, sa vle di red, white and rose. No, no, yeah, it could be that too, yeah. Rose la ladan tou? Yeah, ou ka fè sa tou. Red and white and pink, yeah. Ok, sa vle di, zanmi yo, nou tande byen sa Sharon di. Nan vandredi, a ki lè egzakteman? E ou ka di yo nan ki pak l ap ye? M ap mete, tout moun al swiv paj manman m nan avèk, m ka voye ba ou Fernandez, ou ka mete sou paj ou a. Ok. Pou enfòmasyon, paske se pou m al chèche flyer a, konnen m pral poste pou nou, pou tout moun ka vini, nou sipòte, nou chante. Pou moun ki ka chante, ou mèt vini, vin chante tou, paske yon sèl vwa mwen an p ap kapab pou kont li. Ok, èske So, yeah, tout moun. Tout moun. Tout moun envite, everybody's welcome. Ok, èske balon sipoze yon balon ki, m te ka di, ki gen air, kòman kon di sa ankò, Yeah, paske oksijèn? Nou pa, We're gonna let it go. Yes. Okay. We're gonna let it go. So it has to have the string and air. Okay. We're gonna let it go. Ok, se sa. Zanmi yo, ou menm k ap vini jou vandredi sa, jan w tande l la, e Sharon se kreyòl li pale, bon, mwen menm m ap redi l ankò an kreyòl grèk pou nou, paske kreyòl an Sharon yon ti jan bwose. Vin avèk balon wouj, woz, avèk blan. Se koulè sa ke sè Rose Georges te renmen. Pral gen yon espesyal. Èske ou ka di nan ki park egzakteman, Sharon? Ou poko konnen? Let me look. It's gonna be on Metro West. Ok. Let me see. Yes, it's gonna be on 5165 Metro West Boulevard. I'm my post. Ok. Ok. Yeah, so, tout moun welcome, n ap chante, n ap chante, n ap gen mizik manman m. Si w vle pote bagay, it's up to you, it don't matter, everybody's welcome. Ok, se sa, se sa. Sharon. Epi, yon lòt bagay ankò, yon lòt bagay ankò, everybody please wear a mask. Ou konnen, malgre tout sa, bagay corona toujou la. Ok. Tout moun mete mask sou nou pou nou ka pwoteje tèt nou. Se sa, se sa. Sharon, zanmi sa yo ki bezwen sipòte manman w, ou bay telefòn pou yo rele w, se vre. Pa vre? Paske mwen menm mwen gon pakèt moun, mwen genyen Nepoz, genyen yon gwoup ki te rele m, yo ap fè yon jan pou yo ka sipòte fanmi an. Egal, anpil lòt moun ankò, sa vle di ou menm tou di kounya la, nan ki nimewo yo ka cash app ou, pa vre, si yon zanmi ta vle fè yon jès kèlkonk. Ok, so, nou ka fè nan nimewo pa m nan. So everything is going to my number. Sou nimewo pa m nan, ou ka fè tout bagay, Zelle, Cash App. Ok. Ka bezwen plis enfòmasyon toujou, e pa sèl mwen, nou ka toujou rele Stella Kentia Delfoué, se nan team, an team nou ye. Ok. Si w pa jwenn mwen, ou ka kontakte li paske n ap travay ansanm. But si w pa bezwen Cash App or Zelle mwen, just nimewo telefòn mwen ki se 407 446 83 44. Ok, se sa, se sa. Sharon, m pa konnen kisa w te ka di zanmi yo ankò jiskavan yo ale. Èske nan jou funeray lan genyen des artistes ki pral entèprete moso manman w? Èske sa yo toujou rete prive? Well, tout moun envite nan funeray la. It's not something really private. Everybody's invited. Also, bagay m t ap di, oh my gosh, oh my gosh. Yeah, everyone is invited. It's not something that we're picking and choosing who to come to the funeral. Se sa. Bon, nou kwè avan funeray lan, ap gon lòt entèvyou ankò pou di zanmi yo plis kòman sa ap pase, Sharon. Okay. And also, yon lòt bagay m ap di, mwen ta apresye pou tout moun ta priye pou fanmi mwen. Se sa mwen priye pou tout fanmi pa mwen, paske pou Bondye ban nou fòs, because bagay yo pase twò vit, like, it's too fast. M pa ta janm panse m ta pèdi manman mwen, sa se zantray mwen. Jan mwen te konn di se zantray li ye, manman m se zantray mwen. So, gen pafwa, m konn ap chita, m ap panse, m ap kriye, paske se manman m, ou konprann? Ok. E pou pèdi manman, e pou pèdi a half of you. So, priye pou fanmi mwen, pa pale nou mal, priye, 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 priye. Tande sa l di? Li di priye pou fanmi an, pa pale nou mal. Nou tande sa yon timoun di nou? Yes, yon bèl levanjil li preche la. Pa pale mal, priye pito. Yeah. Si w vle sipòte, se sa pou fè, wi, priye pou yo pito. Kòman lòt sè avèk frè yo ye? Kòman yo? Sister avèk brother yo? Kòman yo ye? Ou konnen, yo pi piti, bagay la pa byen menm, ou konprann? So, m bezwen Bondye ban m fòs pou m ka kenbe yo, ou konprann? Paske mwen menm, m kriye, m kriye, m kriye, m depase kriye. But it's like, m ta vle pou m ka kenbe chay pa yo a pou yo, paske yo piti, timoun piti yo ye toujou. Ok. I fè yo mal, ou konprann? Wi, wi. Ebyen, bon, kounya se ou ki pi gran, an Sharon, pran an chaj, pa vre? Pran an chaj, fè tankou manman w te la, ou konprann? Egal ede yo nan tout sa yo te ka bezwen, ou wè sa m vle di w? And then pa neglije, paske m konnen nou tout konn chante ansanm avèk manman nou, ok? Pran mikwo nou, mande Bondye onksyon pou nou ekri tou, pa vre? Egal, m konnen rès travay la ap kontinye. M pa konn si w gen yon dènye bagay jiskavan w ale pou ta di zanmi yo ki branche k ap tande w? M just vle di nou mwen renmen nou anpil paske nou te toujou ap sipòte manman mwen. Kounye a sa se lè pou nou pou m wè èske nou te toujou si nou toujou renmen manman m toujou. Ok? Sa se lè pou m wè èske nou renmen manman m pou sipò nou. Ou konprann? Nou ka toujou rele mwen nenpòt lè, menm jan m di nou m ap toujou reponn nou but apèl telefòn nan l ap pi difisil si yon pakèt moun ap rele m nan yon sèl fwa. Men depi nou ekri mwen, depi nou WhatsApp mwen, m ap reponn nou kanmenm, ok? So, pase bon apremidi, mwen renmen nou tout. Se sa. Mèsi, Sharon. God bless you, booboo. Stay strong. Thank you. Thank you. I will. Thank you. Ok, bye bye. Yeah. Ok, se te Sharon. Sa se te premyè pitit fi sè Rose Georges, pa vre? Sè Rose Georges. Zanmi yo, mwen gen anpil, jan m te di an, gen negatif, gen pozitif. Mwen anpil moun ap ekri negatif pòs. Kòman w ta fè konnen yon timoun konsa, pa vre, yon timoun konsa, mete w nan plas li, l ap pale, and then pou di l, li nan konplo pou l tiye manman l. Hein? Poukisa w ekri sa la? Sa l ap fè pou ou? Hein? Kisa, bon, hate sa w ap simaye anba live lan, kisa l ap fè pou ou? Se sa yo di nou wi. Zanmi yo, gade yon maladi k ap pase la, gade yon kowona. Humm, detanzantan, pim, ou tande yon moun ou te konnen ale. Ou menm ou gen chans, w ap viv toujou, pa vre? Bondye ba w lavi, kounye a w ap mete haine, w ap mete divizyon, kisa sa l ap fè pou ou la? L ap bay eksplikasyon de manman l. Mwen rele l nan yon lè, petèt ke aswè a l pral tonbe kriye. Èske pou l vin pale la pou l montre w, wi, an, an, non! Anpil fwa m di nou pa fè tankou farizyen. Sa vle di pou l te vin pale, pou te santi ke li blese atravè lanmò manman l, fòk ou ta tande l ap di, Sè Nadège, kòman w ye la? M pa kapab. E konsa pou te tande l? Hein? Oh mezanmi, yon ti konpasyon! Hein? Yon ti lanmou, yon ti sajès! Ou pa ka, yon timoun konsa w ap pale pou w ap ekri pou di li nan konplo tiye manman l. Epi men menm m ap fè yon live pou di m konsa bann vòlèz lajan nou bezwen, lajan nou bezwen pou kisa la a? Hein? Pou kisa? Ou pa ka bay si yo mande pa bay, just fèmen bouch ou pa bay. Men ou vin monte yon bon live. Mezanmi kilè ayisyen ap chanje? Kilè nou ap chanje? Nou pap janm chanje non. Nou pap janm chanje. Yes. Zanmi yo m te vin monte live lan pou m te fè nou konnen ke funeray sè Rose, jan m sot di, m tap kite sè Sharon pale anvan, se pitit sè Rose, wi, moun kap di konsa, Ok, sa pa fè anyen. Gon moun ki di pa ri, gon lòt ki di menm si gen lanmò fò ri tou. Wi, wi, wi. Yes, zanmi yo. Bon, mwen menm m te konn di sa Ayiti, wi, lè lanmò, m te konn wè yo pran moun vin bay blag, ou konnen strès lan pa ka kite moun nan e k ap kriye a, nou pa ka kite l ale nèt, ou konprann? Pafwa fòk gen yon ti souri tou, e tou, but gen tristès lan tou, pa vre? Gen tristès lan tou, jan nou di an. Funeray Sè Rose Jòj, l ap selebre nan gwo legliz kote ou wè ke Sè Rose Jòj toujou gen abitid fè gwo pwogram li an, pa vre? Nan 800, n ap ekri adrès lan, yon zanmi ekri l pou nou silvouplè. Se Sè Rose di kite, talè, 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 toujou avè l pou li pa vle, Bondye konnen tout bagay. Se sa. Sè Nadège pa pale konsa, Sè Rose te eksplike klèman ke timoun yo te imilye li anpil. Zanmi yo, m pa pral rale anyen de sa m ap tande, de sa tep la di, de anyen. Ou konprann? M ka konprann, m ka konprann tout sa k ap ekri yo. Men, èske nou sonje ke aprè stroke lan, pa vre? Aprè stroke lan, te gen yon rekonsilyasyon. Ou te sonje sa? Hum? Ou pa t sonje sa? But mwen menm m pa ka mete bouch mwen nan anyen, ni m p ap mande, ni m p ap mande Pastè Jòj, ni aprè lè m te vin pale avèk Sè Rose, mwen pa t mande kòman, kòman m te ka di yo kite ankò. M pa yon moun ki pral foure bouch mwen nan afè moun, poukisa pou m t al mande yon bagay konsa ankò? Men fò nou konnen ke tep sa yo n ap tande jounen jodi an, aprè tep lan te vin gen yon gwo rekonsilyasyon. Èske w konprann mwen? Bon, m p ap rete twòp sou sa paske m pa mèt afè, m pa mèt koze. Nadège just la pou li pataje enfòmasyon. Pa bliye mwen menm yo rele m The Yellow Book Lady. Ti Philippe paj jaune nan, lè yo di w the yellow book ki ve di enfòmasyon tout moun yo bezwen, tout biznis yo bezwen fè pase, yo rele Nadège Noël di pase l pou yo swa atravè radyo, swa atravè televizyon, nou la pou yo, nou fè l pase. Sa vle di, bon, gon pastè ki rele m kwè li ka ap bay kèk enfòmasyon kanmenm. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Alo pastè? Pastè, mwen live, mwen live, m pa konnen si w ap pale a pèp lan. M live, m t ap eksplike kilè funeray Sè Rose. Kòm m konnen nou te gen pou n al fè emisyon dimanch dènye nan radyo a, èske w ap tou di pèp lan sa w te gen pou di yo? Wi. Non, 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 aktyèlman la se lakay mwen m ye but mwen live Facebook. Wi. M poko mete w dan lè pou zanmi yo tande w non but yo tande m ap pale avè w ou poko sou speaker. Èske w vle pale avèk yo? Èske m mèt mete w sou speaker? Oh non, nou t ap di ki kote egzakteman fineray sè Rose lan, and then Sharon sot pale tou pou l di nan vandredi, si Dye ve, ki gwo koze k pral gen pou sè Rose. Nan vandredi avan fineray la. Nou di l deja, wi. Wi, pastè. Ok, pastè, talè, talè. Ok, sa se pastè Orès. Bon, wi, bonswa, pastè, tout pèp la ap tande w. Hey, sè Nadège, bonswa. Bonswa, pastè. Nou trè byen, gras a Dye, bò kote w, pastè. Nou trè byen, gras a Dye. Ki jan w ye? N ap kenbe, pastè. Se sa. Wi. Aprèmidi a, m santi m kontan paske m tande w sou liy nan la, sou Facebook. M ta vle salye tout fanatik ou yo, tout zanmi Facebook yo. M ap fè yo salye o non de Jezi. Alò, sè Nadège, m tande w ap bay des enfòmasyon ki trè akire. Nou ta renmen nou mande w kèlke enfòmasyon paske nou konnen nan kominote a, nou gen vrèman yon sèvant de Dye k al vizite le pays de la grande lumière pandan tanto kèlke jou la. Alò, le jour final sera quand? Ki jou final, ki dènye jou pou n al selebre la mort de ancienne artiste évangélique la, madame Sè Rose Georges? Se ki jou? Bon, fineray la egzakteman se samdi ki va 29 out. 29 out nan legliz Batiste Philadelphie. Bon, m te ka di. Legliz Batiste Philadelphie. Wi. Se a ki lè ap kòmanse? Bon, si lè a pa chanje, pastè, l ap 9 è pou midi. 9 è pou midi. Si pa gen chanjman, so far se sa. Gloire à Dieu. Alò, sè Nadège, sa m te vle di zanmi w yo, tout zanmi k ap tande nou kounye a sou Facebook la, sa m ta renmen di yo. Nou vle di yo pou ankouraje, pou yo prezan, malgre nou anba yon pandemic oubyen yon epidemi de coronavirus oubyen COVID-19 k ap ravaje lemond, nou ta renmen prezans pèp la atravè anlè nou, paske lemond antye ta vle prezan nan lakou 800 North Valley Road pou selebre la mò, la vi de la sè Rose Georges, men petèt tout moun pa ka la. Men pou sa yo ki nan Orlando, espesyalman tout legliz yo, tout pastè yo, e n ap mande tout atis evanjelik yo, e n ap mande bèl travay sèvant sa te konn ap fè nan kominote a, chak le 29 janvye, li reyini Orlando tout antyè pou fè yon deba devan Bondye. E m ap di w avèk sètitid, nou ta vle yon nonb enpozan samdi, si Dye ve, apati de 10 è, nan premyè legliz batis de Filadèlfi, d'Orlando. Ta renmen tout moun, tout moun prezan. Alò, sè Nadège, m pa konnen si w vle entèwoje m mwen menm. M panse m entèwoje w anpil, wi. Bon, ou entèwoje m, mwen, m pral, m gon lòt pastè sou liy nan la. Bon, moun yo ka rele paske telefòn nou available. Nou gon lòt pastè, n ap tou merge ou pastè Orès. An nou tann, e se pastè Philomène, sa se kouzin pa nou, fè yon ti tann nou pastè. Talè. Pastè Philomène? Alo? Ou genyen ansanm avèk ou pastè Orès sou liy nan? M pa konnen si w gon kesyon pou pastè Orès oubyen pastè Orès gon kesyon pou ou? Bon, aktyèlman, se pastè Philomène, kouzin depi Fort Lauderdale. Kòman w ye? Kòman tout moun ye? Oditè, oditris, bonswa. Pastè, m pa gon kesyon vrèman, non. E mwen ta vle di, sèl sa m ta vle di kouzin mwen, pou l kenbe la, pou l pa lage, pa koute pèsòn bouch moun, ou p ap travay pou pèsòn moun, paske gen kèlke bagay ke m ap wè, kèlke moun ap poste nan Facebook, sa m te ka di, lè w pa konn endividi, ou pa pale nan non endividi ke w pa rekonèt. So, kontinye fè travay ou, sa w gen pou fè a, kontinye la, rekonpans ou p ap sou tè a, men l ap nan syèl la. Don't look behind, just look on the front. Ke Bondye beni nou tout ki t ap tande depi Fort Lauderdale. I love you guys. Oditè, oditris yo kenbe la, pastè, bonswa. Bon, pastè Orès, ok. Pastè Orès, sa se kouzin mwen, wi, sa se kouzin mwen. Sa se pastè Philomène, kouzin mwen. Ça va, ça va. Ah, se bon bagay, hein. La sœur Philomène, pastè, nou salye w o non de Jezi. Kenbe la, bèl enfòmasyon. Salye w tou, pastè. Kenbe la, kenbe la. Ok, bye bye. Se sa, bye bye, bye bye, kouzin. Bondye beni w. Ok, chéri. Pastè Orès, ou mèt rete la. Ya, ok, mèsi. Sa se te pastè Philomène, kouzin mwen depi Fort Lauderdale ki branche la, k ap gade nou. Ou menm tou, m ap ba w ti tan pou pale, wi. Wi, pastè Orès, mikwo a pou ou. Yes, servant. Alò, wi, vrèman, nou di tout le monde, an nou pote kole pozitivman pou jounen sèvant lan, vrèman, yon bòn. Lavi de la sè Rose deja klotire, klotire, e m ta renmen, pou yo prepare lavi yo pa yo tou, avan lavi yo fos. Kounye a, le mesaj. Eskize wi. Non, e pa ou menm non, pastè. On ti bri ki gen devan, m t ap di zanmi yo fon ti stop. Wi, ou mèt pale, pastè, vrèman enpòtan. Yes, so sa vle di lavi tout moun klotire. Wi. Lavi sèvant lan klotire, pa nou an, n ap travay pou nou klotire l byen. Se avan zye fèmen, gen bagay kounye a yo pa ka antre nan zorèy, se nan may nou, nan tandans nou, nan bouch. Amèn. Nou dwe mache pozitivman. Wi. N ap frape dirèkteman nan bi a. N ap frape nan dirèkteman bi a paske gen kèk bagay ki pa posib jodi a. Bondye beni w. Bondye beni w. Se sa. Mande pèp la rete abrite l epi pa twò sansibilize l avèk lèzodiriye, avèk sètèn choz, sètèn pawòl eksteryè. Rete kanpe la fokis, paske sèvant lan nou dwe kanpe nan seremoni, nan seremoni lavi l, nan dènye moman sa, paske sèvant sa a, lè l pran mikwo nan Orlando, letènite anvayi. E nou konnen l ale, li kite anpil mesaj. An nou rete pozitif kote kote avèk mesaj yo e nan sektè evanjelik la. M ta renmen nou on ti jan repliye sou sètèn choz paske kretyen rete kretyen jiska la konsomasyon dè syèk la. E vrèman, se yon kretyen n ap rete pozitif e n ap kanpe pou nou ede fanmiy lan, pou nou soulaje anba doulè, soufrans ke yo pèdi yon manm espesyal nan fanmi yo. Yo bezwen kout tè. Pa bezwen kout tè negatif, yo bezwen de kout tè pozitif. Paske pèp la konprann sa. An nou priye pou fanmi sa. Epi pou lè a rive atò. Lè a rive atò pou nou konprann. Se yon sèvant, se yon sèvant oubyen yon sèvitè de Dye. Ale pou letènite. Kòman pèp frè sè evanjelik yo dwe kanpe pou komemore moman an avèk fanmi ki rete. Bondye beni w. Se sa. Pou nou rete pozitif, pa janbe nan negatif. Gen kèk bagay nou pa gen tan pou nou tande yo, gen kèk bagay nou pa gen tan pou nou kòmante sou yo, paske yo pa pozitif. N ap frape bi atè avèk dirèkteman samdi pou nonmen pozan nan labouyi san lòt pa kote nou pral selebre avèk la fanmi sè Rosa. Se vrè nou di selebre, paske nou gen de fason sèlman pou n al wè Bondye. Jodi a se pastè yo k ap rele sèlman. Pastè talè, gon lòt pastè sou liy nan. Talè pastè Orès, gon lòt pastè. Bon, zanmi yo se pastè yo sèlman k ap rele jodi a wi. Pastè, sorry m ap merge ou. Pastè Benjamin? Pastè Benjamin? Alo, Pastè Benjamin? Bonswa, Pastè. Mwen merge ou avèk Pastè Orès. Egal, tout zanmi yo ap tande nou atravè Facebook. Ok, Bondye beni w, sè Nadège, Bondye beni w, Pastè Orès. Bondye beni w, Pastè Benjamin. Live avèk sè Nadège. Wi. E ti tounen pa jòn nan. Amen. Yellow Book lan. Wi. Wi. Donk, m salye w, sè Nadège. Wi, Pastè. Pastè Orès, Bondye beni w. Bondye beni w, sèvant, Bondye beni w, trè byen, kòman w ye? Ebenezer, donk jiskisi Letènèl li sekouri nou. Amen. Donk, etandone ke sè Nadège di nou li live, nou pwofite okazyon an pou nou prezante senpati nou a fanmi an, pitit fi li yo, pitit gason li, tout fanmi Sè Rose, e tout fanmi an de prè e de lwen, a tout kominote evanjelik nan Orlando e se si tout kominote evanjelik la de fason antyè. Nou prezante tou senpati nou a tout kominote ayisyèn nan. Paske pou mwen menm mwen konsidere Sè Rose se t on ikòn nan mond evanjelik la li ye, se yon moun mizik li, e vwa li e ki toujou gen yon sètèn orijinalite lakay li e mizik li yo, yo trè pwofon, ou konprann, donk se yon moun l ap difisil pou moun bliye li, donk definitivman akoz de èv li, menm si fizikman l ale men li ap toujou la. Donk nou prezante senpati nou a tout kominote ayisyèn nan e ke Bondye konsole kè yo. Nou konnen nou nan yon peryòd vrèman difisil sitou avèk kesyon kowona sa ki definitivman anpeche sa k ta dwe fèt pou rann yon dènye omaj à la vie de cette grande dame dans la communauté de la musique haïtienne. Men nou sèten dans la mesure du possible sa dwe fèt lan ap fèt. E donk, se yon moun ki dwe, nou dwe onore, onore depa li e pandan ke y ap selebre lavi de cette dame. Donk nou prezante senpati nou nan non pa mwen, Pastè Benjamin, nan non tout manm legliz. Vérité et Vie, e nan non tout pastè nan kominote a, tous les pasteurs de la Ligue des pasteurs haïtiens de la Floride. Donk, nou prezante senpati nou ak fanmi an. Amen. Mèsi, Pastè Benjamin. Egal, m kwè ke ou menm avèk kèk zanmi nan asanble ap deplase kanmenm pou jou sa, pa vre? Bon, n ape planifye lè choz, n ape fè swivi avèk, non sèlman avèk komite lig la, men osi avèk kèk manm pou nou wè kisa ki posib, paske ou konnen se yon peryòd ki Talè, talè, pastè, talè, talè, genyen yon atis ki Gon atis ki rele la talè. Alo? Wi. Wi. Bonswa, sè Bonswa, bonswa frè Eliel Pierre, nou gen pastè Benjamin, nou genyen pastè Orès sou liy nan. Non, nou pa pè sa zanmi ap di, gen moun, gen zanmi k ap di nou koupe, koupe paske moun yo ap ekri. Nou bon, n ap tou, anvan m kòmanse emisyon, eskize wi, pastè Benjamin, pastè Orès and frè Eli, anvan m kòmanse show a, se sa m te di, m di nan lavi ap toujou gen pozitif, ap toujou gen negatif. Sa vle di chak moun konnen nan ki kan yo kanpe. Sa vle di si gen moun k ap joure anba live lan, m pa ka fè anyen avèk sa. Nenpòt kote w ale, menm si w pa fè yon moun anyen, w ap toujou jwenn jouman. Dayè, yo toujou di w sa, gen bagay w ap fè, si w pa jwenn kritik ladan l, e kòmsi w p ap byen fè l. Anba live lan, gen moun k ap di m madan frè Jòj mete m fè konplo m tiye. Pou yon lanp li alime, se pa sèlman kòn pozitif la l ap bezwen, l ap bezwen tou kòn negatif la. Wi, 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 se sa. Sa vle di lavi a pa t ap bon san negatif and pozitif. Pou w konprann valè Bondye, e fòk sa ou ta fè se kite w pou konprann sa Bondye ka fè. Madoche, wi, wi, pastè Benjamin. Donk, se vre yon moun kapab gen yon pozisyon, oubyen si pou yon rezon moun nan gen yon atitid negativ l ape afiche, men sa n'empêche ke nou dwe vize le positif. Yes, se sa. Wi, pastè Benjamin, nou gen, m pa konn si nou sonje kiyès ki sou liy nan, brother Eliel Pierre. Jezi Kris aprann nou, nou dwe gen tèt ansanm. Pi gran kòmandman, se renmen nou youn lòt. Amen. Men nou, brother Eli sou liy nan. Brother Eli. N ap salye tout moun Orlando, Florida. Nou konnen se vil, an fèt, natal mwen, je peux dire. E an fèt, m pa regrèt an 1996, lè m t al chante nan legliz Sè Rose te dam misyonè e li te mande m konsèy ke l ap ekri, e an fèt, frè Eli kòman pou l degaje l pou l sòti yon CD. M te di l tout est possible à celui qui croit. Donk aprè sa, Sè Rose te vini ap challenge mwen jiskaske l te vin pli popilè ke mwen nan Orlando. Donk, nou rann glwa a Dye pou sa. N ap di tout moun, votre serviteur, se mwen menm ki premye soti CD Orlando, e CD evanjelik. Mèsi, Sophie. E, anfèt, e sè Nadège konnen sa. E anfèt, sè Rose te toujou trete m avèk respè patou kote ke l pase, si nou pa t pèfòme ansanm nan yon konsè. Donk, n ap voye kondoleyans nou avèk lèzanfan e anfèt la famille qui se trouve en Haïti espesyalman. Epi n ap di moun yo pou yo anfèt Gon moun ki touse, mete mas, mete mas. Prekosyon, anpil prekosyon pou pa gen derapaj, pou mouvman evanjelik la pa plis sal ke jan ke li ye nan sè jodi. Donk nou swete tout moun pase yon bòn aprèmidi epi Nadège n ap kenbe kontak paske il se peut m kapab rantre pou fineray sa Orlando. Ok, ok, n ap tann ou, n ap tann ou frè pa nou, brother Eli, ok, n ap tann ou. Orlando pa wè w lontan, ok? Ok, Bondye beni w, ou salye pastè jiskavan w ale. Anfèt, nou salye tout pastè yo epi anfèt fè an sòt ke nou kapab fè yon bèl manifestasyon yon dènye fwa pou rann onè avèk cette dame là. Yon dam courageuse. M pa janm bliye mizik sa lè l ap chante l ki di anfèt bagay yo di pou mwen. M te toujou ap panse avèk fraz sa. Bagay yo di pou mwen. M toujou ap panse avèk fraz sa. Ènmi yo va wè, yo va di gen Bondye. Se sa, se sa, yon bèl mizik. Se sa. Anben, brother Eli, nou te kontan genyen w. Egal, n ap tann ou trè pwochènman. E nou konnen nan 2 semèn ankò. Egal, n ap tann ou pou deplasman. Bondye beni w. Dakò, dakò. Pase bon aprèmidi. Ok, bye bye, brother Eli. Wi, pastè Orès avèk pastè Benjamin, m pa konn si gon bagay n ap ajoute jiskavan nou ale. Non, pastè, bonswa tout moun yo, rete sou liy nan epi kontinye avèk live la, sè Nadège, nou deja pase tan, e nou rete konekte, epi nou kontan pou bèl travay ke w ap fè nan kominote a. Amen. Mèsi paske w ap eveye kominote a. Mwen renmen sa. Fè live nan radyo, fè l lapòpòt, kèlkeswa kote w kanpe, ou mete piblik la an alèt. Nou dakò, sèvant de Dye, nou apresye w nan vil la. Amen. O non de Jezi, kontinye avèk live la epi pral swiv show a nan men w. Bondye beni w. Bondye beni w, Pastè Orès, mèsi. Pastè Benjamin, w ap ajoute? Se te yon plezi pou ke nou te ansanm avèk tout zanmi nou yo, non sèlman ou menm, Pastè Orès e Brother Pierre, men avèk tout zanmi nou yo de partout, paske nou konnen se pa sèlman des amis d'Orlando ki branche. Paske si nou live, nou konnen nou live atravè prèske le monde. Donk kèlkeswa kote moun nan ap swiv, nou salye li. E tout moun ki gen nan fason pa l vle apresye le départ de cette dame, e se ikòn nan mond evanjelik la, pa fason pa w, ou kapab fè li, e nou sèten w p ap regrèt li. E ke Bondye beni nou, ke Bondye beni Orlando, e ke Bondye beni non sèlman la communauté évangélique, men la communauté haïtienne, epi an nou rete pozitif. Bondye beni w. Bondye beni w, pastè. Mèsi. E n ap wè trè byento tou, m konnen w ap vini nan fineray la. Bye bye. Ya zanmi yo, se nou gen kèk pastè, kèk atis ki te rele nan live lan. E nou te gen tou pitit sè w Georges, Sharon, ki te rele o kòmansman, ki t ap di zanmi yo kisa k pral genyen nan vandredi k ap 28 ap genyen tout moun deplase, yo envite tout zanmi yo vin avèk yon balon. Balon an se pa just soufle labouch ou, ou konnen balon yo ki soufle avèk oksijèn, w ap pase swa nan nenpòt, ou mèt ale depi dan la sware, paske si w al fè l epi ou di w pa gen tan ou soufle labouch ou, sa yo bezwen fè a li p ap ka pase, pa vre? Li p ap ka pase. Ou ale nan nenpòt, m te ka di City, Party City, pa vre? Party City, Walmart, tout kote sa yo, depi w wè yo soufle balon avèk oksijèn, ale la, achte balon blan, achte wouj, achte woz. Li di w se 3 koulè sa yo ke manman l, e sè Rose Georges te renmen, pral gon spesyal avèk balon sa yo. And then lè w vini nan pak lan, bon, pral gen chante, apre sa, tout moun pral mete ansanm pou yo voye balon ale. Sa se pral nan vandredi. Nan samdi k ap 29, pa vre, nan vandredi k ap 28, y ap pran balon yo voye ale, se nan pak li pral fèt. W ap wè postè yo, w ap wè flyers yo sou paj nou, pou w ka konnen adrès lan egzakteman, ki kote egzakteman, pa vre? And then nan samdi k ap 29, pa vre, nan samdi k ap 29, funeray lan, l ap chante nan 800 North Pines Road, pa vre? Gwo legliz ke l'artiste Rose Georges konn fè gwo pwogram li yo chak dènye samdi nan mwa janvye, enben se la ke funeray lan la pral chante, pa vre? Egal, n ap tann tout zanmi yo, tout moun envite, pa bliye nan tout sa w ap vini yo, social distance lan, jan nou sot di an, fò toujou konsève l, pa vre? Li toujou egziste paske COVID-19 toujou egziste. Ou pa ka neglije, pa vre? Ou pa ka neglije pou ta di, bon, m ap vini, m p ap mete mas. Non, fò nou mete mas youn, pa vre? And then, social distance lan, n ap respekte l. Si se yon fanmi, yon gwoup fanmi ki vini, nou te deja nan kay ansanm, sa vle di nou tout ka kole nan plas ki tou kole yo. Paske nou wè ke gouvènman yo, yo pèmèt ke legliz yo, se konsa yo fikse plas yo. Gen plas w ap wè 2 chèz kole, 2 chèz kole sa yo se pou mari avèk madanm. Genyen 2 chèz, 3 chèz, 4 chèz ki kole, si gon manman, papa, 2 pitit, yo deja nan kay lan, pa vre? Yo deja nan kay lan, sa vle di youn ka kole ansanm avèk lòt. Men toutotan ke ou pa t ap viv ansanm avèk yon moun, social distance lan li vrèman enpòtan, sa fè kounye a se konsa w bay lamen, pa vre? Se pa fòt ou, li toujou egziste. Tout moun k ap voye monte, k ap tire, jan w wè l la, mwen menm m ap ri post yo, m oblije ri, paske kounye a men yo ban m non, men m ap fè yon travay, men yo ban m non anba travay la. Zanmi yo, kisa nou di? Bon, m wè yon pakèt moun ap pran pou mwen, mèsi, pa vre? Men moun yo di m met ansanm avèk frè Jòj e madan frè Jòj mwen ye pou m tiye frè sè Rose. Chè, ala nou mechan! Konsa pawòl soti nan bouch nou? Ah, e kounye a m wè kòman nou ka fè pawòl vre. Konsa, yon pawòl, epi nou just alèz pou nou ekri konsa, nou just alèz pou nou avili moun konsa. Kòman nou santi nou, hein? Kòman nou santi nou pou nou alèz pou nou ap avili yon moun, yon pawòl just vin nan tèt nou, nou just lage l san nou pa konn anyen? Waw, nou aksyonè wi nou menm. Anyway, zanmi yo, kisa m te ka fè yon ti rapèl? Gade kijan tout moun ap joure, pa vre? Tout moun ap joure. Se sa k fè lavi sa, m ta di kisa pou nou fè, pa vre, kisa pou nou fè? Tout moun ap jwe di, oh, bagay, woy, maryaj pa t bagay. Ou konnen. M pa konn si se Ayiti k ap rele. Oh, bon, moun sa m pa kwè se pou live lan l rele, non. M pa kwè se pou live lan l rele paske m konnen se yon moun timid li ye, li pa t ap pale, pa vre? Yes. Nou tout te gentan konnen, pa vre? Nou tout te gentan konnen, yeah, bon, sè Rose te pale, li t ap mal viv, frè Jean te pale, tout moun t ap di yo te pale, pa vre? Kounya, èske nou fè yon ti reflechi pou nou ta pran konsyans si yon moun ta di nou ke li, fwaye li, pa vre, fwaye li gen pwoblèm ladan l, pa vre, li pa kapab, humm? Kounya la, sè Rose, se gwo star, pa vre, se gwo star, nou tout konnen sa ki chante la gloire de Dieu, pa vre? Kounya nou tout sonje sa l te di. E ti malerèz sa a? Humm e ti malere sa a? Pafwa lè l di w bagay yo rèd pou li nan kay la, bagay yo di pou li. Ki prèch ou ba li? Humm oh ou ta kite a mari w la ou p ap jwenn syèl non. E pa sa w konn di? Kounya sa k pase w la? Humm E kòmsi m ta di m ap viv nan yon ipokrizi m pa konprann. Hein? M pa konprann. Si w ta tande, bon, jan m di an, mwen menm sa se mwen menm Nadège k ap di l, sa se mwen ki ajoute l. Dènyèman m ap fè live lan, tout moun ap di, oh, ou kwè l te kite a nèg la? Li potko divòse a nèg la? Nou tout ekri, li potko divòse a nèg lan? Wè? Pa nou tout non zanmi yo, nou wè sa m vle di. Lè m di nou tout lan, sa vle di gon ekip moun ki t ap ekri, oh, li poko divòse a nèg sa, nèg sa tèl Nou sonje sa, e sa kèk moun ekri, si l poko divòse? A, ann di ke Sè Rose pa ta mouri, pa vre? Pa ta mouri. Enpi pou l ta rete pou l di, bon, bon zanmi yo, ou konprann? Ok, m divòse wi. Kounye a nou ta pral ekri, oh, oh, e satan ou pral jwenn. Kisa pou yo fè avèk nou? Hum? Kisa pou yo fè? Nou fache dèske nou tande, oh, l potko divòse. Si l te di nou l divòse, nou t ap nan yon lòt pawòl. Yo pa konn kisa pou yo fè avèk nou. Humm wi se yon verite map pale nou mèt di wi se verite. Se vre nou tout di oh li te la toujou. Non nou gon sèvant de Dieu ki rele la. Alo Dowin? Yes, m rele. Tout moun ki vle rele mèt rele Nadège wi talè wi Dowin nan 3 21 ekri nimewo an mwen nenpòt moun ki anba live lan la nou mèt rele moun kap rele jourem yo nou mèt rele tou wi 3 21 7 46 36 69 Bondye wè nou Jezikri ap frape nou boo ann ale Dorine bonswa wi Indianapolis branche bonswa Indianapolis kòman nou ye. Sa fèm rele jodi a wi paske map swiv pwogram nan men mwen map mande kote zanmi sè Rose yo te ye paske lè w tande yon moun nan yon pwoblèm konsa fòk gon moun ki pou ede sa fè gen abuse you lè w abuse Mèsi dèske nou share live lan. You need to find somebody to talk to help you. From now, it's too late. Tout moun ap bay pawòl, y ap pale, moun ki te zanmi l yo, moun ki te nan e nan menm sitiyasyon ansanm avè l, gon moun li esplike. Men moun sa l t ap pale avè l la, m ba l tò anpil. On moun vin devan w konsa, Mèsi l ap Nadine. esplike w pwoblèm li, ou sipoze find a counseling for her. M pa konn si legliz ayisyen genyen, chache pou on moun pou l pale avè l. Kounye a li too late, tout moun ap voye monte, li twò ta. Nou menm nan mitan pèp ayisyen an, nou bezwen moun ki fè counseling, nou ka pale a moun nan. An sitou pastè legliz yo, yo pa believe nan sa. Gon kesyon m ap voye pou pastè yo tou. Paske pastè, ou se yon bèje, se pou w trete andan lakay ou byen. Li vin wont pou pastè yo ki nan kominote ayisyen an. Gen anpil moun k ap soufri. E pa sèl Rose non, gen anpil ki pral soti deyò la anpil. Bon m ta swete si w te konn ap fè yon bagay konsa, ralanti. Paske gon je k ap veye. E chache mete moun nan legliz yo pou ede moun. Pa e pa moun ki tripotay ki pral pale afè moun, on moun moun nan ka al kote moun nan pou l ede l. Paske yon konseye, moun nan bezwen yon konseye. Sèvant rete la wi Dorine, sèvant rete la paske gon moun m pa wè m pa wè non an non, m pa konn kiyès li ye but m ap mèdi kanmenm, rete la. Alo sèvitè oubyen sèvant ou merge ansanm avèk sèvant Dorine. Bonswa. Alo? Wi, wi ou an liy wi, ban nou yon segond, sister Dorine ap fin pale apre sa wap pale. Ok, ou ret sou liy nan? Wi, wi, ou mèt ret sou liy nan, wi. Sa mesaj ap pase, map ankouraje tout moun ki gen kominote nan kominote ayisyen an, mete moun, mete konseye pou nou pale avèk moun yo. Paske moun nan ap soufri, mental, physical, it's hard. Exactement, exactement. Pou yo ede moun yo. Sa fè lè m te Orlando, m te have a women empowerment. Lè yon moun ap abite, li pa gon moun pou l pale, se yon gwo bagay li ye. Li ka eseye pou l. Li ka rive nan depresyon, ka fè tèt li mal. Anndan legliz ayisyen yo, m ta renmen pou nou fè sa. Mete yon gwoup de moun. Pran moun ki te Gen de lè moun nan vrèman ap soufri. Oh, sister, brother yo te la nan soufrans lan. An aprè. Li lè li tan. Wi. Yeah. Se pa sèl lajan pou pastè ap chache. Nou bezwen sa andan legliz. Se pa sèl pou ofrann. Nou bezwen sa pou nou gen de konseye pou nou met andan legliz pou ede lòt yo. Se sa. E pastè sa yo t ap pale avè l la, e m ba l tò anpil. M ba l tò li soule. Ebyen sa m t ap fè pase. Mèsi. Mèsi Sister Dorine, si w te kapab, m konnen ou t ap vin nan funeral la kanmenm, w ap gade pou wè. Yes, se yon moun pa m li ye. M ap try pou wè si m ka vini. Anbyen ok. N ap tann ou paske m pa wè w lontan m anvi wè w, ok? Non, m ap vini. M ap Ok, Bondye beni w, Dorine. Ok. Ok, sister, Bondye beni w, Dorine. Yes, Dorine, li toujou gon gwo konferans, li toujou fè Orlando pou fanm yo. Yon lè m te an speaker, pa vre? M te yon guest speaker ladan, se te vrèman mèveye. N ap di l kontinye kenbe la, pa vre? Yes. Alo, bonswa. Alo, bonswa. Alo? Hello? Wi, bonswa. Hello? Wi, bonswa. Bonswa. Wi. Mwen menm, sa fè m mal anpil paske mwen konn gade en videyo Sè Rose. Wi. Men m pa yon fanatik Sè Rose, men m te gon moun ki te fè m swiv live li, mizik li konn fè yo, li fè vrèman bèl mizik. Men pou gade lè l ap mouri a, sa l jan l bay temwanyaj, li t ap pale avèk, li t ap pale ak moun yo, sa frape m anpil paske m toujou di sa, m gen 31 an m ap viv nan Florida, isit Florida se yon peyi ki gen anpil pastè pwofèt, ou konprann sa m di w la, epi nèg yo gen dwa maltrete madanm yo, epi gen de fi ki pa renmen vin nan piblik pou yo pale, talè w sot di yon bagay la, ou sot di yon bèl bagay, e lè moun nan divòse, yo di se lòt nèg li genyen. Pou l pa divòse, yo di w lòt pawòl. Paske Ayisyen an, se yon pèp edikasyon yo vrèman trè ba. Ou konprann mwen? Paske yo la pou kritike. Ou konprann sa m di w la? Yo pa la pou edike non, yo la pou kritike. Paske m ap gade live ou, gen moun anba live la k ap di, ou kontan Sè Rose mouri. Gade tip de pawòl pou moun di. Pou l di w kontan Sè Rose mouri pou ka rann kontra Sè Rose yo. Sa pou wè kote mantalite ayisyen an rive. Wi, wi. Ou konprann mwen? Wi. Paske mantalite yo rive trè ba. Sa vle tip de moun sa yo, lè w wè y ap pale, y ap bay de kòmantè anba live ou, pa ba yo atansyon, paske se atansyon y ap chèche. Wi. Ou konprann sa m di w la? Wi. E mwen menm m toujou swiv, m toujou swiv, m swiv ou sou Facebook, m pa zanmi w sou Facebook, men m toujou swiv ou sou Facebook. Mèsi. M renmen fason ou pote pawòl la sou Facebook. Mèsi. Men pa bliye, lè w kite Ayiti, w ap viv nan lòt gran peyi, mantalite w avèk mantalite ayisyen an k ap viv anba Ayiti a pa menm bagay li ye. Wi. Paske mantalite anpil ladan yo kowonpi. Wi. Ou konprann sa m di w la, paske yo pa vwayaje, se la yo rete, chita, manje, bwè. Ou menm w ap deal avèk tout moun, gwo moun, timoun, malere, gran nèg, mantalite pa w vin ouvri. Lè tip de moun sa ap pale, pa ba yo atansyon, paske edikasyon yo vrèman trè ba, paske nou son, Ayisyen son pèp edikasyon yo vrèman ba. Vrèman ba. Ou konprann sa m di w la? E mwen menm, Sè Rose, li pa sè m, li pa fanmi m, li son pwochen m menm jan avè m, li son imen menm jan avè m, sa vrèman fè m mal, paske gen moun ki gen sekrè. Menm si yon bagay ap manje anndan kè l, li pa pral pran moun li, menm jan li te di nan vwaz la, si l rele yon fi, li di fi a tèl pawòl, moun nan li pral fè sa plis pawòl. Se sa fè lè yon zanmi gason, li esplike sa k ap manje l la anvan l mouri. E mwen menm, sa m te ka di, ou menm ki rete dèyè, pran fòs, pran kouraj, paske kritik se yon bagay w ap jwenn. M ap merge ou wi, m ap merge ou wi, my brother, tann mwen la yon segonn. M ap merge ou, m konnen w pral fini. Brother Mark, ou merge avèk brother nou, talè w pral pale, m ap kite brother m fini. Alo? Wi, wi, mèt pale? Wi, ou mèt pale. Wi, mwen di w konsa, pran fòs, pran kouraj avèk sa w ap fè, paske w ap fè yon bèl travay. Pa bliye, san kritik, ou pa ka avanse. Egzakteman. Sa vle di, si gen 100 moun ki bò kote w, ou pa ka di m tout 100 moun nan dwe renmen w. Fòk gen 80 ki renmen w, 20 pa renmen w. 20 pa renmen, egzak. 80 pa renmen w, 20 pa renmen w. Ou konprann sa m di w la? Wi. Sa vle di ke pran fòs, pran kouraj avèk travay la, m ap toujou swiv ou sou Facebook. Amen. Pa bay tèt ou pwoblèm avèk moun k ap kritike w yo, paske m wè de kòmantè y ap fè anba paj ou ki vrèman biza, ki pa bèl, men se mantalite ayisyen an, paske mantalite yo trè ba, se konsa yo ye. M panse si m te viv bò kote yo tou, m t ap menm jan avè yo, men Bondye te gentan fè m pati depi timoun, m t ap viv Lawoland, mantalite m yon lòt fason mwen menm. E ke tout sa w ap fè ki bon, ki mwen menm mwen ap sipòte w, kèlkeswa sipò w ta bezwen, nimewo m se 561 827 02 42, mwen la m ap sipòte tout sa k ap fèt ki byen, paske se Ayisyen w ye, Lè w fè yon bagay ki byen fèt. E nan nimewo sa w rele nou la? E ladan ou rele nou? Paske n ap bezwen w. Nimewo sa m rele w la, m gen 2 nimewo, 386 951 94 96. 386 951 94 96. Non se Suprême. Kenbe la pa lage e m ap ekri w nan inbox ok. Mèsi, mèsi anpil. God bless you my brother. God bless you brother Suprême. Bye. Wi, m abite West Palm, m abite West Palm Beach, ok? Ok, ok, mèsi. Bye bye. Sa e brother Schiller, depi West Palm Beach, pa vre? L ap sipòte nan tout sa n ap fè, m pral bezwen, m pral bezwen, that's good, that's good. Nou gen, oh, m wè moun sa rele milyonè, m pa konnen non zanmi yo, nou tout ka rele, wi, nou tout ka rele. Yes, yes. Alo, bonswa, alo? Alo? Alo, se frè Marc Monrose. Frè Marc Monrose, nou gon lòt zanmi ki rele, lòt zanmi an ap di l fon ti tann nou, wi, frè Marc, kòman w ye? Ou mèt pale, kòman la madam ye? Tout zanmi yo ka rele. Newdline, ekri nimewo a pou yo mwen ankò, please, chérie. Tout moun trè byen, madanm mwen trè byen, fanmi lan trè byen. Mwen salye tout fanatik. Patri, wi. Fanatik Fernandez yo, m salye tout moun ki anba live la ki ap koute. On segonn ankò, wi, on segonn. Ban m merge ou, ban m merge ou, brother Marc, ban m merge ou, talè. Brother, tann mwen wi, ou merge avèk frè Marc, ok? Ok, desann volume paw la pou ka tande byen. Wi, brother Marc, gon lòt zanmi ki sou ligne nan, but e ou menm ki gen lapawòl kounya. Wi, pa gen pwoblèm. Frè Marc Monrose. Mwen salye tout zanmi ki anba live la, tout zanmi ki fanatik sè Nadège. E alò, youn nan bagay ki fè mwen kouri entèveni, se paske lè nou ap swiv show a, n ap swiv live la, nou wè gen anpil moun ki pran tan pou ap kritike oubyen poste bagay ki negatif. Donk, alò mwen menm mwen vle fè w konnen ke toujou gen jan de moun sa yo. Donk pou pa entimide w, paske sa w ap fè a, se yon gwo travay ke w ap fè. Paske gen enfòmasyon ke n ap jwenn, gen bagay ke w ap eklere nan tèt nou. Men Patri ekri. Donk ki bon pou nou, e ki bon pou anpil. E petèt m panse ke moun sa yo ki jwenn opòtinite pou yo kapab jwenn yon seri enfòmasyon, olye pou yo ta kritike bagay negatif, m panse ke se pito yo ta pa di anyen, rete koute pa pale, olye pou yo ap di bagay ke yo pa menm konnen. Paske nou wè vrèman Ayisyen yo, anpil nan Ayisyen yo, yo bon pou kouyay, yo bon nan sa. Wi, kanta pou kritik lan, waw! Yo plis vle detwi. Antouka, moun ki renmen m yo mete love lan pou ka gen plis love. Fè vit. Wi, frè Marc. Youn nan bagay ke n ap di sister, kenbe, pa swete kòmsi pou entimide, paske travay w ap fè a se yon gwo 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 travay la pou w ap fè. Amen. Gwo travay pou kominote a, yon gwo travay pou fanmi nou, yon gwo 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 travay. E nou renmen sa w ap fè, e nou renmen w tou pou travay ke w ap fè. Amen. Thank you. Nan sans sa, paske nou konnen vrèman tout moun pa genyen menm, tout moun pa menm jan, ap toujou gen moun ki pa renmen w, ap toujou gen moun ki. Sorry, sorry, sorry frè Marc. Ap toujou gen sa. Donk, n ap di w lage pa lache. Talè, talè zanmi. Wi, wi. Non, ou mèt fini frè Marc, wi. Pa dekouraje. Donk se sa ke, se sa ke m t ap di avèk m ap di zanmi yo olye priye e nou wè menm menm moun anndan legliz yo pa kontwole yo pa kontwole yo nan sa ke y ap di. Donk Bondye li menm li granmoun li fè sa l vle. Donk nou dwe si nou libere se nou ebyen lal jwenn Bondye. Men kounya nou menm nou pa kapab antere tèt nou pou nap mete pou nap pale o pwen ke nou menm si nou mouri kounya la nou tèlman pale mal nou tèlman pale lèd nou tèlman fè vye kòmantè e si tout fwa ke nou ta frape nou ta tonbe epi sa w tande a la nou menm nou kite. Exactement se sa m sot di la brother Marc se sa m sot di m di ou gen dwa tèlman nou bagay epi sa w tande a nou pèdi se sa se sa. Nou pèdi nou pèdi epi se sa li menm la jwenn. Exact. Kòmsi pou moun yo nan kòmantè yo pou yo fè erè. Wi wi wi. Sorry zanmi yo. Fè pou yo pran prekosyon paske se yon gwo travay ke l ap fè. Wi. Se yon bèl travay ke l ap fè. Wi. Nou renmen w anpil sister. Mèsi. E nou la, n ap swiv e nou espere tout moun yo ki k ap koute, ebyen nou pran nòt paske an nou priye pou fanmi nan de preferans. Se sa. Olye pou nou fè kritik oubyen pou nou fè vye kòmantè negatif. Mèsi. Mèsi frè Marc Monrose. Frè Marc Monrose, depi ki bò? Zanmi an fon ti desann volim, volim an, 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 sa, sa w ap tande a. Depi ki bò w ap tande nou ankò brother Marc Monrose? E se Davenport. Davenport, se sa. Mezanmi, tout zòn yo branche la. Salye sè Esther pou nou, ok? N N ap fè sa, n ap fè sa. Nou tout pran la lan. Ok. Ok, bye bye. Oh, zanmi èpòt yo, bonswa. Wi, bye bye. Kounye a nou gen lòt zanmi an ki te branche a. Bon, mwen se kiyès li te ankò. Nou kwè se 904, 904, se ou menm. Bonswa. Bonswa, madam. Sa k pase? Nou trè byen, gras a Dye. 407, n ap di w fè yon ti tann nou. Wi, nou trè byen, gras a Dye. Bò kote w? M anfòm. Wi. M ap koute nou depi New York City, men mwen menm se moun natif natal, grandi Orlando, Florida. Oh, wow! Ou pa vle di, mwen menm m rele Sè Rose, m konnen l trè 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 byen. Afè moun yo k ap pale di se Jòj ki tiye Rose, se pa Jòj ki tiye Rose. Moun Orlando, lè moun Orlando fin fè yon krim, se pou yo gen kè pou yo kanpe dèyè l, pou yo siyen dèyè l. Mwen menm ki rele nan radyo a jodi a, m siyen dèyè sa m ap di a e m peze pou li e m reskonsab sa m ap di a. Moun Orlando k tiye Rose. Se pa Jòj ki tiye l, moun Orlando k tiye l, tout ap koute m la a, wi m di l. M se fanm Lazil, m siyen dèyè sa m di a e m reskonsab sa m di a. Moun Orlando k tiye l. Poko, ou pa. Lè moun Orlando fin fè yon bagay piga yo lage l sou do moun, se moun se bon se la m rete, Awasi, Sipèsta, Oak Ridge, Americana, m te kontre avèk sè Rose nan nan ba limyè nan 41 nan Rio Grande nan, lè sè Rose te sot Canada, m te mande l sa l tounen vin fè Orlando, si moun Orlando manke tiye w sa w vin fè la? Bon, e. Sa w vin fè? Afè pou y ap di se Jòj, pa gon relasyon kounye a k ap byen mache. Pa gon relasyon k ap byen mache. Se paske moun Orlando pa moun ki fè m kite Orlando ba yo move New York City. Lè m te antre ann Ayiti, m te fin achte yon lakou pou 250 000 dola, yo te vin met poud devan pòt lakay mwen Orlando. Se paske yo pa moun. Sè Rose te fè erè l li menm. Erè l te fè lè l te fin fè tout tan l moun Orlando te fè l te fè konplo yo te fè l chita sou chèz woulant ap pipi sou kò l ap met ponpe sou li gen anpil moun k ap voye moute yo pa konn sa y ap di a menm Rose la yo pa konnen so lè moun Orlando te fin kokobe sè Rose mete l sou chèz woulant anba kout poud anba maji sè Rose se sè Rose te vin gen lavi l pa t sipoze tounen anba bouch moun Orlando. Se mwen kap di sa fanm lazil e m responsab dèyè l moun ki fache a mache sou mwen mache ak tout pitit yo tout madanm yo tout mari yo. Eskize wi. Paske se sèl fanm ki toujou kòrèk. Eske ou. So sa vle di lè yon moun lè yon moun fin fè yon bagay se pou siyen dèyè l aprè yap di se jòj jòj gen yon relasyon kap mal kap byen mache kounya se pase poste sou Facebook epi tout moun yo kawotchou ap boule lakay yo kawotchou ap boule nan kè yo. Si yon relasyon ap byen mache, tank wè se rat moun nan yo vòlò yal fè maji an Ayiti. Pou fè nèg dou, pou fè fanm dou, gon relasyon kap byen mache ki kote? Ki bò sa? Mezanmi. Ou Pa gon relasyon kap byen mache non moun kanpe dèyè w fon krim, se pou moun Orlando gen grenn nan mouda yo pou yo di se yo k tiye Rose, se pou yo di l. Menm jan m ka di se yo k tiye l la, se pou yo di se yo k tiye l. Yo fout kriminèl twòp antre yo menm. Mèsi madam, bòn Poko, eskize, ou chante tou? Eskize, ou chante? Non? M chante, m pa chante nan legliz, sè pa m. Ok, byen. Mèsi pou entèvansyon an. Bondye beni w, ok? Menm tou. Ok, bye bye. Wow. Bondye beni w. Bondye beni w, wi. Bondye beni w. Wi, Bondye beni w. Kòman w ye? Kòman w ye, brother m? Avèk Jezi, m anfòm. Mwen salye w dan le non presye de Jezi. Wi, nou salye w. Alò, mwen menm, entèvansyon pa m nan fè. Tèt chaje. Share live lan zanmi yo, share live lan mwen. Mèsi. Èske antanke yon kretyen, antanke moun legliz, paske gon pwoblèm nan sektè evanjelik la. On segond wi, m pral merge. Ok, ou mèt pale. Nou tout, antanke kretyen, nou ka fè yon erè paske nou te fè yon chwa, epi nou te fè yon erè, se pa t Bondye ki te oryante nou. Men piske nou fè yon erè, Men, èske si relasyon an li pa bon pou nou, èske si nou retire tèt nou ladan l, èske nou pa kretyen ankò? Bèl kesyon. Alò, se kesyon m pou mwen, pou tout kretyen parèy mwen yo, pou lidè, pou tout nan sektè evanjelik la, se repons sa a mwen menm m bay. Paske pwoblèm ki genyen, se paske jan lidè nou yo, paske lontan, Lontan kretyen anpil kretyen pa li bib se lidè ki preche levanjil predikatè ki di yo kisa k gen nan bib la yo pat li bib e pou jous kounya anpil kretyen yo pa li bib se moun ki predikatè kap dechifre bib la ba yo. Paske lè w wè moun nan nan relasyon sa a, moun nan gen dwa ap soufri, li rete l pase mizè pou jistan l mouri paske jan yo li labib, jan yo entèprete l ba yo, si moun nan kite relasyon an, li pa kretyen pou yo vre. Epi kritik lòm tou, ou oblije kite yo rete la mouri. Ou konprann kritik. Li rete la pou jistan l mouri. Gen anpil moun ki nan legliz, ki nan relasyon sa yo, yo fè chit, yo fè tansyon, yo fè tout kalite maladi paske jan nan sektè evanjelik la yo entèprete labib ba yo, si yo divòse, si yo kite moun sa, yo pa kretyen, yo pa moun sove. Si yo kite moun sa, yo tou, yo tou pap ba yo mikwo ankò. E sa m sot di talè a, ou vrèman pa konn kisa pou fè ansanm avèk yo. Si moun nan, bagay la twòp pou li. Sa vle di nan sektè evanjelik la, nan legliz, gen anpil pwoblèm pou predikatè yo, jan y ap preche levanjil, gen anpil pwoblèm, se sa k fè anpil kretyen, anpil sèvant de Dye, anpil sèvitè, yo mouri nan yon relasyon, yo fè tout kalite maladi, yo fè sik nan yon relasyon, paske jan yo entèprete labib ba yo, jan yo preche levanjil legliz yo, yo fè moun nan konnen depi w marye, ou marye nèt, w ap ret la nan relasyon ou menm, pou mouri la, se lè w kretyen. Se sa, se sa. Se lè w se sèvant de Dye, se lè w se sèvitè Bondye. Sa vle di non menm nou ka fè yon, moun nan gen dwa fè yon erè nan yon relasyon. Li gen dwa fè yon erè nan relasyon, li gen dwa pa t kite Dye oryante l. Men si l kite sa, Bondye ka repare sa. Sa vle di li pa oblije ret mouri nan relasyon an. Li pa oblije ret ap pase mizè. Li pa oblije ret ap pase mizè nan yon relasyon. Wi, egzakteman. Si nou kite sa, sa pa vle di nou pa, sa pa vle di nou pa, sa pa vle di nou pa sove pou sa. Èske se lè yon moun ret nan yon maryaj? Limaj. Èske lè moun nan divòse menm, èske se lè a l kretyen? Osinon gen anpil, yo pa konn sa moun nan t ap pran. Mwen menm sonje gon dam ki di m sa menm. E, rete la wi, e, emisyon ti jan vire talè. Rete la pale, ta pale brother m. Rete la. Ah, gon moun ki di m menm, ah, li al mache nan legliz, pa vre? L al mache nan legliz, lè l rive nan legliz lan, pastè a di li kote mari l. Li di pastè a, m pa avè mari m ankò non. Pastè a di ou pap ka manb legliz lan non, ou pap, ou pa, e pa pou di ou pap ka manb non, li di ou ka vin legliz lan. M pap ka mete w kòm manb, ou pap ka chante, ou pap ka anyen, paske nou pa dakò pèsòn. Ou konprann? Sa son imilyasyon! Kisa Jezi tap fè nan plas lan? Bon, bon sa son lòt emisyon, but nou te oblije vin avèl paske m wè yon pakèt moun kap, kap ekri, e, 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 wi. Mwen menm fè eksperyans lan. M fè eksperyans sa avèk moun legliz. Mwen menm, m pa leve deyò, m pa konn anyen, menm nan mond lan, menm si m pa di mond. Deyò a pa gen anyen. Mwen menm, mwen menm, mwen fè eksperyans la avèk yo. Gen yon seri de lidè ki vrèman pwisan, ki gen Lespri de Dye anndan yo. Ok, moun nan te gen dwa fè yon erè, li fè yon move maryaj. M konn tande kretyen k ap di m p ap tande entèl ankò paske l divòse, men w pa konn nan ki sitiyasyon l te ye. Si l pa t divòse, l te ka mouri. Si l pa t divòse, ou pa t konn nan ki sa l te ye. Li te ka fè yon erè, l pa t tann Bondye. Li te ka fè yon erè, se vre, men nou paske Bondye konnen antanke lòm nou ka fè erè. Men l pa oblije ret nan relasyon an. Y ap fèmen pòt legliz pou moun sa. Y ap fè l kite legliz. Yo pi sen. Paske l divòse. Yo da, yo, yo, yo lakoz anpil lanmò, yo lakoz anpil stroke, yo lakoz anpil moun pèdi. Yeah, yeah. Se sa. Y ap koz sa. Y ap koz sa. Wi. Gen anpil pwoblèm k ap konfwonte anndan legliz mentnan. Bon, eskize zanmi yo. Yeah. M pa. Se prete yon seri de bagay bay moun legliz. Bon, nou, m pa konnen. Mèsi pou apwòch la. Mwen, m gentan gen 3 moun ki branche. M pa konnen si w ap di yon lòt pawòl jiskavan. Alò, Bondye beni w sèvant. Mwen kontan pou m patisipe nan emisyon an. Se pou la premyè fwa m vini. Ke Bondye beni w. Mèsi, mèsi Bondye. Bondye beni w. Kenbe fèm, ok? Kenbe fèm. N ap bay verite. Bondye beni w. Bye bye. Ya, m pa gentan mande zanmi m ki kote l ye, brother nou ki kote l ye, paske anpil fwa verite ap pale, gen moun ki pran pòz pa konprann li, epoutan nou konprann li byen pwòp, jan nou di an, anpil moun ap kritike, ap di, oh, sa frè, sa, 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 sa Jòj ap chache nan koze, e, an, e, e, an, an, sè Rose. Wi, yo pa t divòse, yo pa t divòse, ya, si w te tande yo divòse, ou ta pral choute tou. Sa vle di, fòk nou make up mind nou lè n ap di yon bagay pou nou reflechi konbyen fwa anvan nou di l. Moun sa ta parèt li ta di nou li divòse, oh, ay, ou pa pral nan syèl non, bagay. Epi nou tande l pa divòse, nou choute. Yo vin pa konnen kisa pou yo fè avèk nou. Èske w pa yon ti jan, jan bwòdè a sot di a, reflechi. Di, waw, kòman fwaye l te ye? Gen, gen mari ki fè stroke dèyè do yon madanm. Gen madanm ki fè stroke dèyè do yon mari, wi. Li pa ka di anyen deyò, but li oblije ap soufri. Li oblije pèdi vi l poutèt bouch lòm. Wi, alo, bonswa. Bon, mwen kiyès k ap pale anvan se 407. 407, bonswa. 712, tann nou la. Alo? Alo, bonswa. Wi, bonswa. E 407 lan? Ya, 407. Ok, 712, tann nou, wi. Ok, non pa m se Jenny, m ap koute nou de Orlando. Mwen menm, kisa m vle di nan tout bagay? bagay sa yo. M panse nou menm nasyon ayisyèn nan, lidè nou yo, yo manke edike nou. Yo pa edike nou ase pou nou konnen lè nou nan relasyon ki pap mache, pou nou ale. Pa di kan nou marye pou nou divòse. But si nou nan relasyon, nou wè relasyon pap mache. Gen bagay yon moun fè w, si voice m tande dam lan bay lan. Mwen menm mwen pa swiv bagay sa yo vrèman. Se pandan tout bagay sa yo m al tande voice lan. Si voice m tande l di an, jan l di l lan, li t ap viv konsa. Osito dam sa sòti, li di men kisa l ap l ap jwenn nan fwaye l. Legliz kote l mache, pastè l te sipoze ankadre l, te sipoze rele l, fè lekòl avè l, edike l, mande l kisa l vle fè. Èske tout bon ou santi se yon bagay ki ka gen chanjman? E jan m tande sè Rose pale an, pa t ap gen chanjman nan bagay sa. Èske w wè sa m ap di w lan? Nou menm jèn fi tou, nou pa sipoze rete ap pran tout bagay nan men moun pou swadizan sa yon pastè ap di nou. E sa fè mwen menm, yon moun te ka ka mèt di nenpòt sa yo di, yo ka di m pretansyez, m this, m that, it's okay. Paske mwen m pa pral chita devan devan nenpòt pastè ki pa konn anyen nan bib lan, Patri. Ki pa konn anyen nan sa l ap di an, k ap pran m fè m met tèt mwen anba. Fòk nou menm tou nou kanpe pou tèt nou. Fòk nou menm fi. E bagay lontan, fi te konn rete ap kite gason fè yo sa yo vle. Wi. Ou wè sa w di a, ou wè sa w di a sister, gen moun ki ka kont ou, yo pa konprann nan sans ou di l lan non. Yo pa konprann non, epoutan se yon bèl pawòl li di la wi. Lontan fi se. Paske nou pa ka chita ap mete tèt nou anba n ap kite moun nan fè sa l vle avèk nou. Fòk nou konnen lè yon bagay pa bon pou nou. Wi. Kòmsi nan tout konvèsasyon sa yo la, m tande gen moun ki di ke moun yo kritike anpil, sè Rose pat vle kite mesye an paske ta pral gen anpil kritik. Bon si pa gen kritik pa gen vi, w ap jwenn kritik kanmenm. Se vre. W ap jwenn kritik kanmenm. Nenpòt sa w fè y ap kritike w. Ou fè l byen y ap kritike w, ou fè l mal y ap kritike w. So se ou menm ki pou chwazi kisa ki bon pou ou. E sa m ta renmen di, m pa konnen kote live ou an rive, kiyès k ap tande l, but fòk pastè yo chita pou yo repanse. Remete sou papye kòman y ap dirije. Nou a 1100 moun la, mèsi. Fon foto mwen. Kòman y ap dirije legliz yo. Fòk yo mete yon sèvis, yon jou, yon inèdtan pou yo pale avèk moun ki marye yo. Kisa n ap n ap jwenn nan maryaj nou? Kisa ki pa mache? Kisa ki mache? E lè fidèl la vin di nou yon bagay, pa kouri kritike l, pa kouri di l, fò w ret avèk nèg la, fòk ou marye avè l, fòk ou rete la menm kan l ap touye w pou mouri. Men non, vi moun nan pi bon. Gade li gen 4 timoun, li mouri kite 4 timoun, 4 timoun san manman mezanmi. Yes, 4 timoun san manman. Epi tout moun ap viv. Tout moun ap viv. M pap rete twòp paske m konnen gen lòt moun kap. Mèsi, mèsi Jenny. Jenny Orlando, good job. Depi nap fè live nap tann ou, ok? Ok, bye bye. Ok, bye bye Jenny. Bèl apwòch Jenny sot fè. Medam yo, kanpe djanm. Noudline Lamar, m pa konnen si w konn fè yon bagay pou medam yo, bon bagay. Nou genyen yon lòt zanmi, but nou genyen, oh, nou genyen 712 lan ki te ale, 712 lan nou pèdi w wi, sa fè 2 fwa nou pèdi w. Alo, bonswa, pa bliye ou ka toujou rele. M ap pran, m ap pran 10 minit ankò, 407, oh, e pa 407 non m ye. 3 21 746 36 69. Nou gen yon zanmi, bonswa. Alo? Bondye beni w. Alò, m ap koute w Orlando, se mwen ki te rele talè a. Oh, Orlando, ok. Orlando ye? Tande, eskize sèlman. Alò, men sa lidè nou yo. Talè, ban m merge ou, ban m merge ou, talè, talè. Zanmi yo talè, wi. Wi, wi. Alo? Men ansèyman lidè yo genyen pou yo ba nou sou maryaj. Se pou yo fè nou konnen moun pa kite pou nenpòt ti bagay. Se ansèyman sa a. Moun pa kite pou nenpòt ti bagay. Se pa nenpòt ti pwoblèm ou genyen nan relasyon pou divòse, pou kite. Se sa l jis ye. Se pa nenpòt ti jwèt pou al divòse, pou al separe. Wi. Se ansèyman sa yo nou, yo genyen pou yo bay pèp la. Men, lè w nan yon relasyon, ou wè relasyon an ap mouri, ou wè w mouri, se sou wout lanmò w ye. Ou wè w nan relasyon an ap mache kòm si w mouri. Men, ou mèt kite sa paske li pral koz lanmò w, li pral koz ou mouri trè jèn, li pral koz fanmi w pèdi w. Ou kapab kite sa. Pa gen anyen la pou pa sove la. Pa gen anyen la pou pa sove. Pa gen anyen la pou pa sove. Sa vle di, se pa marye w marye a ki pral fè w al nan syèl. Se sa. Se pa sa w ta marye w marye a ki pral fè w al nan syèl. Non. Se pa paske w gen yon nèg k ap dòmi dèyè w ki pral fè w al nan syèl. Non, okontrè, li ka fè w pèdi nanm ou menm, li ka fè w pèdi syèl ou. Se pa sa ki pral fè w al nan syèl. Se sa. Mèsi ankò, wi, brother. Se marye a ki ka fè w pèdi nanm ou. Se pou mal marye ki ka koz ou pa sove. Mal marye. E pou m ta ajoute ankò, anpil fwa yo di sa, si Bondye li menm, se pa li menm ki fondman maryaj ou, Sa, li pa ka rete vre, li pa ka kanpe. Èske w konprann? Sa vle di, si yon maryaj fèt, se pa Bondye ki te fondman an, fò w deja konnen ke genyen klopi klopan k ap fèt. Ou konprann? E depi vyolans lan mete pye, ou pa ka di m dèske w anndan legliz vyolans lan mete pye pou reziye w. Reziye w pran kou a. Ou deja marye, pran kou, pran kalòt, hein? Yo ba w kout pye, reziye w pitit. Se fò w al nan syèl la, fò w pran kout pye a wi. Oh, ah non mezanmi. W ap mouri, w ap pèdi, sa vle di w ap mouri. Si w ap mouri, w ap pèdi fanm, w ap pèdi pitit, w ap pèdi w. Ou kite sa. Wi. Ou kite sa. Se sa. Mèsi brother. So jisteman, sa pa gen, mwen menm legliz, se legliz, legliz gen pwoblèm sa. Mwen m fè eksperyans avèk anpil lidè legliz, anpil predikatè legliz. M konn tande kote moun legliz ap di m pap tande frè sa, m pap tande sè sa, paske l divòse. Oh Jezi. Se bagay m tande tout tan nan bouch moun legliz. Sa vle di yo menm nan relasyon. Ou gen dwa nan yon relasyon sa moun nan ta pran, sa l ta pran se pa li w ap pran nan pa w la. Sa vle di lè w tande l divòse, Fò w konn kòman w ap pale antanke sèvant de Dye, antanke kretyen. Fò w konn kòman w ap pale. Li gen dwa te fè yon erè. Li gen dwa te pran yon moun se pa li chwazi l pou li, li fè yon erè. Men sa pa vle di l pa kretyen pou sa. Sa pa vle di Bondye pa ka sèvi avè l pou sa. Sa pa vle di menm onksyon an pa ka travay anndan l pou sa. Se pa paske l gen nèg li gen onksyon Bondye. Mèsi. Se pa paske l marye l gen onksyon Bondye. Amèn wi. Se pa paske l gen yon nèg ap dòmi dèyè l li gen onksyon Bondye. Menm si l se 100 nèg, li ka toujou gen gras Bondye. Li ka toujou gen lespri Bondye. Bondye ka toujou sèvi avè l. Bondye ka toujou opere mirak ansanm avèk li. Yo imilye yon fi. Se pwoblèm legliz genyen, se pwoblèm legliz genyen, se pwoblèm kretyen genyen. Sa vle di lidè nan yo gen anpil travay pou l fè pou antre nan may pwotestan yo, nan may kretyen yo. Se sa. Mèsi wi, bèl apwòch ankò brother m depi Orlando. God bless you. Ok, bye bye. Yeah. Nou gon lòt zanmi 561, m pa konn ki kote l ye. Alo, bonswa. Alo, alo? Alo, bonswa. Wi, bonswa. Zanmi yo, m ap genyen yon bon 9 minit ankò, ou ka rele nan 3 2 1 7 46 36 69. Wi, sister, bonswa. Sister Nadège, se Sophie Love, mwen kontan davwa ke ou fè emisyon sa e Sophie! Mwen ap pwofite. Kòman w ye chérie? La belle Sophie Love Desrosiers. Oh yes. Mwen t ap swiv avèk anpil atansyon e mwen kontwole emosyon m tou, paske bagay lan fè m mal, li rive sou mwen. Wi, m santi sa. E m fè tout moun anba live yo, pou yo konnen nou fristre vrèman, m konnen nou gen, n ap kòmante avèk emosyon, men fòk nou respekte sa Sè Nadège ap fè an, paske se yon emisyon lapè. Respekte opinyon, chak moun gen opinyon pa yo, se sa Ayisyen sipoze adapte, mete nan may yo, oblije fòk nou efòse nou pou nou kapab respekte opinyon moun. Bon, mwen menm sa m rele pou m di nan lanmò Sè Rose, Sè Rose, mwen antanke fanm, tout doulè fanm se pou tout fanm, paske lanmò Sè Rose fè tris anpil. Mwen konnen Sè Rose depi lè l te fenk sòti avèk mizik Ban mwen ansyen levanjil la. Kote ke mizik sa te fè yon hit, li te vin chante nan legliz mwen, legliz de Dieu des élus, nan Florida. So, sa vle di, Sè Rose m ap tande tape li yo, m ap tande mizik li yo. Ki kote w ye, Sophie? Sophie Love, ki kote w ye egzakteman? West Palm Beach. West Palm Beach, ok. Aha, nan West Palm Beach mwen ye. So, mwen menm sa m te kapab di nan lanmò sa ki rive sou mwen, davwa ke mwen menm m ap pale an tèm de voice lan ke mwen tande a. Ok? Mwen pa konnen tout relasyon moun yo, paske chak fwaye yo, tout relasyon gen pwoblèm. So, sa vle di m p ap opine nan relasyon e li menm ansanm avèk Georges. Ok? Ok. So, mwen menm, mwen konnen ke relasyon pa m gen pwoblèm, relasyon pa Sè Nadège gen pwoblèm, se chak moun ki gen pwoblèm nan relasyon yo. Men pwoblèm ki vin poze nan lanmò a, tip sa k ap sikile an, premyèman, lè sa k pale nan tep la, mwen bay sè Jòj tò avan, ok, men lojik ke m fè, mwen bay sè Jòj tò, se paske menm labib ki di w renmen frè w lan, li di w renmen frè w menm jan avèk pwòp tèt ou. Si w nan yon relasyon w ap abize, ou pa gen dwa rete nan relasyon sa poutèt moun nan anndan legliz. Dezyèm pwen m ap touche, pastè an ki t ap fè entèvyou avèk sè Jòj lan, gen dèzane de sla depi li fin pale nan tep sa, li sere l, li ta sipoze, menm lè l pa ta pibliye live pandan ke lanmò sè Jòj lan, li ta sipoze pale avèk de twa pastè pou yo fè yon chèn, pou yo kapab ale nan fwaye moun sa yo, pou yo al pale ansanm avèk koup sa. Yo koupab, yo koupab, yo koupab nan sans sa. Ok? Paske mwen menm, m p ap kondane Jòj paske m pa Bondye. Men davwa sa m tande an, nan tep lan, e pou moun nan malad epi pou ap pouse l sou wilchè pou l al moute pou l al chante pou l al chante nan legliz, la mwen menm mwen wè sa pa rele lanmou la. Moun ki renmen w lan, sè a di konsa li konn fin chante, li santi tèt li ap eklate. So moun ki renmen w lan, li pa sipoze wè w pa santi w pa bon pou l pran swen w. E sè Jòj mwen menm e ton mwen ba li se paske ou malad ou pa ka tann se nèg la pou mennen w ka doktè. Fòk ou renmen tèt ou dabò avan pou ou renmen yon moun. Se ou menm ki pou pran swen tèt ou. So kote l ye la mwen konnen l ap rejwi avèk zanj yo, men frè Jòj li ta sipoze li menm e vin pale osijè de tep sa ki t ap pale k ap sikile a. Nou pa ka kont moun yo ki ap aji kont frè Jòj konsa. Wi. Bèl pawòl wi Sophie. Nou pa ka kont yo. Paske li menm tou, li pa kapab rete. Ok, ou di fi an te fè 6 mwa de sa l te vin yon lòt tip. Li fè 6 mwa li kite kay la. Ok. Men pou moun nan kite kay lan, se paske li di, e paske gen nan ki te nan ki santi l pa ka sipòte ankò ki fè l kite kay lan. Ok, madanm ou fè 6 mwa, ou pa al anndan legliz mande konkou pastè, mande konkou moun ki legliz antanke ou di son pastè w ye. Yon segond wi. Nan ki rezon nan. Talè, talè Sophie, yon segond. Madanm ou ap abite Orlando, l abite Miami, nan yon ti chanm kay. Li di konsa se ji, menm ji moun yo ap sere pou li. Sa fè m mal. Sa fè m mal pou moun nan di menm ji wi, menm ti ji ap sere pou li, pou l pou yo pa ba l bwè nan kay lan. Mezanmi. Li fè w menm konnen, bon, sè Nadège, Wi. wè tèks sa li rive sou mwen paske mwen menm se fanm mwen ye tou, mwen onore mari m. Men mari m li menm, li onore m tou. Ok? Wi. Ou fè 3 pitit avèk ou nèg, m ka konprann sa, ou te gen dwa ke se pa t Bondye ki te chwazi pou ou, men, hey, frè m si w vle, nèg la ba tèt li pas, bon pastè l ap preche anndan legliz. Ok, èske si se yon ougan Bondye chwazi pou ou la? Hein? Apre 3, 3 timoun sa w fè a, tout tan sa ansanm avèk la, se pa yon ougan li chwazi pou ou. Li, e kòmsi se yon sèvitè Bondye li ansanm avè w ki ap fè, k ap fè wout lan. Men w fè jan Jòj aji an la menm m pa ka met frè devan l, m pa ba l okenn respè, m pa met frè devan l e m pa met okenn pastè devan l paske li pa aji tankou yon sèvant Bondye, yon sèvant Bondye. Se sa m t ap di, bon aswè a m gon live m ap fè la, m ap plis pale sou sijè sa. Mwen remèsye w davwa ke ou te pran m nan show a. Mèsi Sophie. Sophie, sou kisa pou y al tande live lan aswè a ki lè? Live lan se, nou prale nan Facebook mwen se Sophie Love, S-O-P-H-I-E, w ap met yon ti ba nan mitan, w ap ekri Love, epi se paj fen nan, ou kapab al antre ladan l, ou di mwen si nou pa ka antre nan paj fen nan, nou ka ale nan Sophie Love Desrosiers. Ok, and then y ap jwenn live lan. M konnen se bon bagay ou ye. A 8 è. 8 è. A 8 è du soir, wi, n ap pale sou sijè sa. Mèsi, sè Nadège. Bondye beni w. Ok, salye tout fanmi an, bèl Sophie, ok? N ap fè sa, Bye bye. cheri. Bye bye. Ok, cheri, bye bye. Ya, sa se Sophie Love. Aswè a l ap gen show a, n ap envite tout zanmi yo al sipòte, al branche, al tande, paske Sophie toujou gen bèl pawòl, pa vre, bèl konsèy. Jan w sot tande l pale la, egal ap gen plis konsèy toujou pou ou menm, paske w konnen se yon ti pale tou kout li te fè nan show a, sa vle di aswè w ap gen plis pou tande e sa Sophie pral di. E sa Sophie pral sot di an vrèman enpòtan tou, fòk pastè Jòj pale, pa vre? Fòk pastè Jòj pale, sa vle di kòman aranjman pral fèt, n ap gade pou nou wè kòman sa ye, paske fòk sa fèt pou moun yo ka sispann voye monte. Wi, alo, bonswa, alo, bonswa, alo? Bonswa, sè Nadège. Bonswa, nou ka pran sèl kòl ankò, apre sa nou fini n ale. Wi, bonswa. Wi, wi, m byen kontan w fè live sa aswè a. M ap koute w Orlando, m pa bezwen bay non mwen. Ok. So, on sèl bagay m tande nan mesaj la ki t ap pale a, se lè sèvant lan di konsa. Pa kite radyo oubyen konpitè a twò wo. Nou tande yon ti bri. Fon ti bese. Wi, se lè sèvant lan di konsa, Frè Jòj di m konsa, ti anvlòp yo konn lonje papye a yo anba a, poukisa l pa ba li yo pou l fè bon, pou l ka fè lanmou avèk li. Sa vrèman fè m mal. Anpil. Paske, fi nan sitiyasyon sa a, dam nan mouri a, yon atis konsa. Menm si madanm nan te ret Orlando, m t ap fè sa m kapab pou m te ka ede madanm nan. Non, se Orlando l te ye, wi. Se Orlando l te ye, wi, sister. Wi. Vwala. E sa m ap di. Pou yon atis konsa Orlando, kounya pou atis la mouri nan soufrans konsa. Sa byen fè m mal. Paske yon atis konsa pa t sipoze mouri nan yon sitiyasyon konsa. Se sa m t ap di. Ok. Mèsi anpil cheri. Mèsi anpil. Bondye beni w pa vle bay non men bèl konsèy. Mèsi. Ok, babay. Zanmi yo, m pral fè yon foundation pou atis yo. Mwen di nou sa deja. Avèk nou oubyen san nou menm, m ap fè l. Paske jan m ap di an, m gon fondasyon m ap mete kanpe, pa vre m ap mete kanpe, m deja genyen m deja genyen yon ekip, pa vre m pa ka di ayisyen non, ki kanpe pou fondasyon sa, pou m sipòte ni moun isit, ni moun an Ayiti, pa vre? Bon, m pa ka, m pa ka sèlman rete sou sa sèlman, sa frape m pou atis yo, ou konprann? Avèk ou menm ou san ou mwen, m ap fè l pou atis yo, pa vre m ap fè l pou atis yo, Yes, paske li ap vrèman enpòtan. Alo, bonswa, sa ete, petèt se dènye zanmi n ap pran, n ap pran kounya. Alo, bonswa, oh, oh, men lòt moun ankò. Alo? Alo? Wi, alo, bonswa. Yon segonn, yon segonn, talè, mwen, yon lòt gwo atis rete la, tann mwen la. Alo, bonswa, alo, bonswa, Maken? Wi, alo, kòman ou ye? Byen, rete la, rete la, gon lòt zanmi ki te anvan w, tande? Ok. Ok, Maken, yeah. Wi, alo, brother m? Alo? Alo? Wi, alo. Wi, bonswa. Mwen pa bay non mwen, but. Ou pa bezwen bay. Most moun y ap tande a. Yon bagay ki gen 3 zan deyò. Voice y ap tande a? Wi. Ok. Sa k pou di w moun yo pa gentan rekonsilye deja? Mwen menm mwen konnen apre stroke lan, se sa sèlman m konnen apre stroke lan te gon rekonsilyasyon ki fèt. M pa konn si zanmi yo sonje sa. Egzakteman. Tout voice sa k ap lage yo, se yon bagay ki pase depi 3 zan deja. Ok. Di moun yo fè yo sispann kite moun yo e pa antre bouch nan bagay konsa. Ok. Zanmi yo nou tande sa, tape la nou tande a gen 3 zan depi l te la. And then apre tape sa, nou kwè ke te gon rekonsilyasyon, tout moun te konn sa. Sa vle di, lè moun yo mete sa se dènye pawòl li di avan l mouri a, m t ap tande m di sa s on mechanste, ou konprann? Nou pa ka di e dènye pawòl anvan l mouri. Dènye pawòl anvan l mouri, li te pale avèk sè Lakensia dan la sware, pa vre? Li te pale avèk kiyès ankò dan la sware? Kiyès ki t ap eksplike l te fè bouyon? Nou pa ka di pawòl, nou pa ka di sa l sot di yo se te dènye pawòl, pa di bagay konsa. Alo, bonswa, Maken, tou pa w. Wi, bon, bon, mwen pa bay non, nou konnen kiyès mwen ye, m se Mackenson Fabien. E mesye sot pa la, Sa se atis pa nou. M manke nan kont a Maken la. M ap tann ou, m ap tann ou vin Orlando. M poko fin avè w non, m ap tann ou vin Orlando, m pran bò tèt ou, epi sa w tande a nou keep going. Nan tout, nan tout albòm, nan tout albòm Sè Nadège yo, se Mackenson ki mete bèl vwa pou mwen. Mèsi Maken. Kòman lendi ye? Konnen mwen avèw, kon bagay ki te rive avan yè, se paske m renmen w. Alò, m te mal fè l, m tou mande eskiz tou. Ok cheri, love you, love you. La. Pa nan ide kòmsi pou m te kraze w, paske m konnen kisa w ka fè, kisa w ka bay. Amen, amen, ok, ok. Men an menm tan tou, gon bagay m te di tou, m te di konsa ke, gen kòmsi m te vin wè jan moun yo t ap desann sou chèz la, m te di, you know, moun yo kòmsi bagay, bon, m pa bezwen vin rive sou sa. Wi, wi. Bon, konsa ke vwa sa te gen 3 zan. Wè, vwa sa te gen 10 an. Se te gen 20 an. Men kòmsi pou egzanp, kòmsi pou mizik Sè Jòj t ap chante yo, li te sipoze, li te sipoze kòmsi youn nan egzanp de sa l ap chante yo. Oh, talè wi, talè. Maken rete la, rete la chouchou, rete la, rete la. Ah, Maken ap fè yon bèl apwòch wi la. Wi, alo, zanmi fon ti tann wi, nou genyen Mackenson Fabien, atis entènasyonal nou ki branche la k ap pale, apre sa se ou menm. Wi, Maken. Ok. Wi, m di mesye a, menm si vwa sa te gen 20 tan, te gen 10 an, paske ta fimen pa janm leve san dife. Ok. Gon seri de bagay ki te rive, yo pa t sipoze rive ditou, ditou pa. Kesyon kòmsi pou m gen madanm mwen, fò l fò l peye m pou m fè lanmou avè l, alòske de moun sa l ap chante, ap chante sou bagay fwaye, fwaye pa kraze. Kòmsi frè Jòj, mwen m site non l, li se Mackenson, ou mechan. Mwen di w mechan. M pa bezwen konnen sa moun pral di, I don't care. Frè Jòj mechan, frè Jòj, bon, m pa konn kòman Bondye te fè bagay la, but frè Jòj pa t sipoze, sè Woz pa t sipoze nan men. Si frè, si sè Woz pa t nan, pa t, e a frè Jòj te marye, li pa t ap mouri kounye a. Mwen di sa mwen menm. Paske frè Jòj se tout sa l t ap defann, daprè temwayaj sè Woz, menm si te gen 20 tan m di w voice la wi, men Moun nan fè tout vi l ap chante. Ban m ti like lan share. Moun nan wont paske moun nan pa gon menm yon kay Ayiti. Kòmsi bagay, alòske frè Joseph pran tout kòb yo, fè gwo bagay pa l, fè tout afè l Ayiti, sa se mechanste. Moun nan, li malad, li di w, chante li pa bon, se chante avèk ki fè moun nan chante, ou di kòmsi nan Amerika ou p ap travay. Bon mwen ki vin, bon mwen menm ki sipèsta ki kòmsi ki gwo atis entènasyonal mwen m vin nan peyi a, m konnen kòman peyi la ye, pa menm jan ak Ayiti. M travay pou m fè, pou m okipe fanmi m. Ki frè Joseph, pa frè Joseph nan chante. Ou p ap travay la. Sa w ye, ou pa enjenyè nan peyi a, ou pa avoka, ou pa doktè, sa w pa travay la. M pa fin tande, Mackenson, frè Mackenson, m pa fin tande tep la non, kiyès ki di sa? Sa se vwa frè Jòj oubyen e toujou nan tep lan sè Rose t ap eksplike? Sè Rose ki te di konsa frè Jòj li p ap travay, paske li genyen la, li akoz de vwa l, akoz, paske m genyen bagay yo, li di akoz de vwa l, akoz de frè Jòj gon talan, li menm, li pa wè, bagay li pa wè sa pou l al travay nan Amerika. Konprann? Tout maten m ap tande voice yo, m genyen yo. M ap voye yo ba ou. Voye mwen, koze mande chèz wi la, koze mande chèz. Li di bèl bagay m ta wè kòmsi pou m ta gen yon la, pou m ta gen avèk tout talan sa pou m ta al travay nan Amerika. Sè yo di sa ak bouch li. Bon, si frè Jòj pa konn nan chante, ou pa ni enjenyè, ou pa ni avoka, ou pa doktè, ou pa anyen nan peyi a. E kòman ou fè p ap travay la? Bon mwen m travay, bon mwen m fè m nan 19 peyi. Nan djaz m travay, m vin la m konnen se yon lòt reyalite li ye, Etazini pa menm jan avèk Ayiti, Ayiti m pa t konn travay, men m vin la m gen madanm m al retire madanm mwen anba bouch manman l, m konnen mizik pa banm kòb isi, e pa mizik pa banm kòb isi, anben m al travay la pou m ka okipe fanmi m, men nan labib konn sa labib di, fò travay pou okipe fanmi w, on moun ki pa travay pou okipe fanmi w, sa son peche ou son, m pa konnen kisa labib di w ye non, men misye konnen si l konn labib l ap konnen sa labib di, labib di ou son nil, ou son initil. Ou fin retire yon moun devan paran li, ou pa travay pou okipe fanmi w. W ap vin di moun non w p ap travay. Sa ye mechanste 1. Epi tou, sè Jòj. Sè Jòj li menm, e paske, bon, ou konnen, gen de moun kòmsi, you know. Mwen menm mwen la, m asepte a tout sa zanmi yo ap di a. E konsa Nadège ye. Sa w di Maken, moun nan vini l bay sa, li pa bay sa, mwen menm m ap tande, m la m ap tande zanmi yo ap tande tou. Ann ale. Exactement, mwen m konnen byen, lè moun ap pale, ap fè nan ap di, ou bagay, ou bagay, mwen m konnen, ou ka yon ti jan emosyonèl, mwen m tou m emosyonèl tou. Men a gen kesyon ou pa bon moun non, ou se yon bon moun Nadège. Amen. Mwen m sa de m ap sa sou lèzòm. Amen. Mwen m gon pwoblèm la, e pa kòmsi pwoblèm bagay, non, mwen gon pwoblèm 400, 500 dola la, 600 dola, Nadège, kote w ye la? E se sèl ou menm m konn di kote w ye la? A m la Maken. Monchè Nadège m bezwen 600 dola la, prete m nou. Rapid. Rapid ou nik lonje l ban mwen, wè men kontra, si m ka peye w ak si m pa ka peye w, selon sa m eksplike w la, ou gentan wè, ou gentan wè m ap kòmsi kèt, sa son imèl ti fò ban mwen l. I love you. I love the family. Mwen renmen nou, e bon bagay nou ye, m renmen nou. Nou t ap fè menm jan pou mwen tou. Good job. M pa t ap di w ou bay frè Jòj Ayiti a. Mwen, m gentan konnen moun kiyès ou ye. Ou se yon moun ki renmen bay, ou se yon moun lè w gon debouche, Ou pa kenbe l pou ou. Amen. Ou son moun kòmsi lè gon bagay kòmsi k ap tonbe yon kote, ou pa kòmsi li kenbe l pou ou, oubyen lè w fin jwenn li pou w ap di moun non. Ou son moun kòmsi depi bagay li tonbe fanm, ou gentan wè ti pèp la, ou gentan wè pèp ayisyen, ou gentan di yo men tèl bagay, men tèl bagay, men kote m ap voye nou zanmi. Sa son kalite ou gen nan ou. Men mesye, epi gon bagay ankò, frè Jòj pastè, ki bò frè Jòj pastè? Pou frè Jòj pa menm vann li byen menm, li pastè, ki bò pastè sa? Non, Maken. Li t ap fè yon live yon lè. Li t ap fè yon live, yon lè m al jwe Negos. M al jwe Negos, m al tonbe sou frè Jòj ki avèk yon boutèy wonm nan men l. Epi l ap, epi nan samdi l ap vin fè emisyon sou bagay. M annik kònik fè yon kòmèt, m di, Sè wo, li vin ekri m an prive, o, o, Mackenson m di mesye wo, m di non pa vin ekri m an prive, ekri m anba live w ap fè a, mwen menm pou m ka koripsyon avè w. Epi a m fè l. Mwen moun sa yo blofè wi mwen e sa fè wè menm si m pat gen madanm m tap devwale paske madanm yon ti jan pè yon ti jan kòmsi yon ti jan kòmsi pa li pa vle kòmsi pale anpil but mwen menm mwen menm m pa nan rans mwen menm pa bay mwen m pa di m sen non m pa di m sen donk mwen map fè tout sa m konnen mwen menm pou m ka respekte tout sa Bondye mete li di men sa men kòman pou w aji men kòman pou w pa aji men m pa vle okenn moun nan di m se bagay epi kounye a epi fè ti bagay anba sa mwen menm depi m wè w m ap devwale w mwen. Paske mwen, mwen m pa mande moun banm chans. Lè w wè m yon kote tou, ou wè m yon kote m pa t sipoze ye, si w vle di sa, w di sa. Paske mwen m pa la, paske mwen pa sipoze la. Bon, konbyen men frè, frè Jòj se pinis l ap fè avèk sè Woz. Kòman pou gon madanm ou marye avè l, fè tout pitit avè l, pou l kouche, pou l kouche avè l, pou fè lanmou avè l, fò w, fò, fò, fò l peye w. Sa, sa se frekansite, kòman pou l peye w la? E frè Jòj, e frè Jòj se de pase frè Jòj. Fòk ti moun nan frè Jòj menm. Hein? Kounye a lè a vin pran vin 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 kanpe la vin Anbyen, fò nou tande, fò nou tande, fò nou tande pastè Jòj pou nou ka poze kesyon tou, Maken, ou konprann? Non, fò nou tande, paske fò nou tande, paske fò tout moun nou poze. Wè, wè, fin Dorendo mwen, m t al antèman sè Jòj, E m te konn pase jan t ap la, m t ap respire m pa vin nan antèman. Pou m pa wè misye, paske m te ka menm frape misye menm. Non, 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 Maken, Maken nou konnen fò nou jwenn syèl la. Fò m pale konsa. M pa paske m pa, ki moun ki pa di sè Jòj. Fè sè Jòj la menm pou neglijans, pou moun ki pa renmen l, pou moun ka fè biznis avè l. Nou pa sipoze fè sè Jòj la menm. Konprann? Nou pa sipoze, paske premye, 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 paske, fò m di w bagay, ou te gen, menm si te gen 20 moun, 40 moun, 50 moun, 1000 moun k ap ede sè Jòj, k ap ba l kòb, k ap bagay, k ap sipòte l, men depi mari w pa renmen w, depi mari w, moun ki nan kay avè w la pa renmen w, se biznis l ap fè avè w, Mwen anverite li t ap mouri, sa t ap pote yon chagren, sa t ap pote yon, kòmsi sa t ap pote yon chagren pou lè li avèk moun sa gen pitit, li marye avè l, gen pitit avè l, moun sa pa renmen l, pou lè se moun deyò k ap bagay, li t ap toujou mouri, mesye yo te okipe sè Jòj, li t ap toujou mouri, paske moun ki nan kay avè l la, moun ki marye, ki met bat renmen l lan pa renmen l, konprann? Menm si m te nan antèman sè Jòj, frè Jòj, bon m te k ap mande Bondye padon, m t ap leve l nan figi frè Jòj. Gon moun ka, gon moun ki di m anraje. Mèsi Maken, mèsi Maken. Egal, n ap tann ou pou lòt show. Sa se te Mackenson Fabien, l'atis Mackenson Fabien. Mezanmi, zanmi yo, fò m di nou sa. Fò, bon, l ap vrèman bon vre pou nou tande pastè Jòj, pa vre, pou nou tande repons, pa vre, pou nou tande repons. Moun ki di m konsa, mwen bagay, m pa tande voice. Mwen di nou, m pa gen tan, m pa gen chans pou m tande tout voice yo, pa vre? Ok, zanmi yo a di nou plis paske mwen menm, m son moun, m son moun menm pafwa m al fikse emisyon m fin fè, m pa menm ka fikse pa m. Ou wè, depi m di w m pa t tande voice, egal, m pa fin tande voice yo nèt, m tande kèk ti kal, ou konprann? But gen show pou m al fè, fò m fin tande tout nèt. M pa t vin pale de voice jodi an non.